fè yon ti videyo pou nou, pou mwen kapab ede tout moun ki vle ranpli aplikasyon I-134A pou ede yon moun ki nan peyi l. Mwen ap fè sa jis pou m kapab ede moun pou yo kapab fè l pou kont yo. Ou kapab fè l pou kont ou si ke ou gen konfyans nan ou. E osi si ke ou swiv de A a Z sa m pral montre w la. Genyen kesyon ki se kesyon teknik ou ankò term, technical term, mwen ap esplike w kòman pou w reponn kesyon sa yo. Si ke w swiv avè m, w ap wè tout sa m fè. Aplikasyon sa a, nou pral kòmanse l kounya la. Si ke ou genyen pòtab ou, computer, w ap antre sou computer a, sou Google, w ap tape I-134A. W ap prale nan I-134A aplikasyon. Piga w pran fòm Ayiti a, paske li pral gen yon lòt pwosesis ladan l. W ap pran, si pa w la ekri I-134A fòm oubyen I-134A aplikasyon, se menm bagay la, ou klike sou li. Lè w klike sou li, w ap wè sa monte. Li ekri Fòm I-134A Fill Online. Oubyen I-134A Online Request to be Supported and, et cetera. W ap klike sou sa. Ou pa klike sou sa paske li pa USCIS la. W ap wè, si w gade sou URL la, w ap wè li pa USCIS, ou p ap klike sou sa. Depi w wè pòt la, li pa gen USCIS ladan l, piga w klike sou li. A klike sou sa pito paske w wè l make USCIS Gov. Ou klike sou li pito. Ou klike sou sa, ou wè sa. Lè w klike sou li, w ap wè l ouvè. Lòs l ouvè, ou pral anba, w ap desann sou Fill Online. Lòske ou ekri Fill Online, paj sa a ap ouvè. Ou wè paj la? Lè paj sa a fin ouvè, si ke ou potko gen aplikasyon, ou potko gen aplikasyon ankò, ou pa t genyen paj sa a, ou pa t enskri deja sou paj la, w ap oblije ale la, w ap kreye yon account. Si w pa t gen yon account deja ki espesifikman pou I-134 la, w ap oblije kreye yon account pou li paske fòm I-134 la se yon fòm separe de lòt fòm yo. Donk, w ap kreye yon account. Si w potko gen yon account, w ap kreye yon account. Si w gen yon account deja, w ap prale sou account ou gen deja a, w ap tape nan search la, rechèch la, w ap tape I-134A. E pou kapab ranpli fòm nan. Fòm nan sipoze di file online. Donk, si ke ou pa genyen account deja, w ap kreye yon account. Wè, kreye yon account. Lè w kreye account lan, ou klike sou account, kreye account, paj sa ap ouvè. Nan paj sa, w ap mete email ou. Ok, si email ou se John, se John, John, e, ou gen la john4@gmail.com oubyen @yahoo.com. Yon bagay konsa. Apre sa, lè w fin ekri email sa, ou konfime email la. Lè w fin konfime email la, ou klike sou sa. Ou klike sou sign up. Lè w fin ekri sou sign up la, kounye a la, y ap voye, yo gen dwa mande w pou mete, pou kreye yon kòd pou ke ou kapab an sekirize paj ou a. Donk, sa pral depan de ou menm si w vle fè l ou pa. Lè w fin sign up, kounye a la, ou pral ouvè sou paj sa a. M prale back ansanm avèk nou. Ok, li pral ouvè, w ap ouvè paj sa a, akote paj la, sou lamen goch, li sipoze ekri I-134A, Online Request to be a Supporter and Declaration of Financial Support. Li sipoze ekri la. Lè w fin ouvè paj la, ou wè sa ekri la a, e etap, chak etap ke w fin ranpli, yo tout la, y ap moutre w yo. Wè, yo tout la. Dènye etap la, li sipoze Review and Submit. E dènye etap la sa. Nan premye etap la, y ap mande w non w e prenon w. Non w e prenon w. Si w genyen non ki nan mitan, ou ekri l la. Y ap mande w non w, w ap ekri non w, w ap ekri prenon w. E non fanmi w avèk non w. Desann anba a, y ap mande w èske ou te itilize lòt non deja. Sa vle di lè w te antre Etazini, èske te gen yon lòt non ou te itilize deja? Si w di wi, ou te itilize, ou te gen yon lòt non deja, ou sipoze bay non an ou te itilize deja oubyen ou te genyen deja, e bay enfòmasyon sou li. Sa vle di ke ki fòm ki pwouve ke kounye a la ou gen yon lòt non. Men si ke ou pa t gen lòt non, se toujou menm non sa a ou toujou genyen, ou oblije di non, ou pa t gen lòt non. Si ke ou te gen lòt non, ou pa ripòte sa, ou pa di wi, y ap jwenn li, y ap deny case ou a. E menm lè yo pa deny li, menm lè yo pa denye l, moun ou aplike pou li a gen dwa pa janm rele l. Ok, donk, ou bezwen aplikasyon sa a, fò bay verite ladan l. Fò bay verite nan aplikasyon an. Donk, fò bay verite nan aplikasyon an. Lè w kontinye desann, y ap mande w pou bay non òganizasyon, non òganizasyon ou gwoup ou antite k ap aplike pou benefisyè a. Si se yon gwoup oswa yon òganizasyon w ap mete, w ap ekri non an la. Men si se ou menm pèsonèlman, w ap ekri non w la. W ap ekri non w la. Ok? Si non w se Marie, si non w se Joran Kalis Météus, so Kalis la gen dwa se medonon w, ou ekri Kalis la, ou ekri Kalis, ou met C, pwen. Ou gen dwa fè l konsa. Ok? Pou middle name nan. Lè w fin ekri li, ou ale nan next. Nan next sa, yo mande w nimewo telefòn ou. Ou ekri nimewo telefòn ou la, 305 305 4 43 26 25 50. Alò, se yon egzanp mwen ba w. Ou ekri l konsa. Ok? Donk, y ap mande w, èske nimewo telefòn sa a, se yo kapab jwenn ou, yo kapab jwenn ou ladan nan pandan lajounen? W ap mande klike wi. La w ap ekri email address. Email address w ap ekri la, se email address ke ou te mete lè w t ap kreye account la. Email address w ap met la, se email address ke ou te mete lè w t ap kreye account la. Ou pa ka mete yon lòt email address la. Ou mete email address ou la. Lè w fin mete email address ou la, ou desann. Yo mande w ki adrès kouran ou, sa vle di adrès ke w ye kounya la, ki adrès la. Ou pa bezwen ekri anyen la. Ok? Ou pa bezwen ekri anyen la. W ap annik desann la, ou rete peyi a se Etazini, United States. La ou mete adrès ke w ye a. Adrès ke w ladann nan, se la w mete l. Adrès nimewo 2, ou pa bezwen mete adrès nimewo 2. Kounya la, ou desann, ou ekri nan ki city ou rete, ki eta e ki zip code. Lè w desann la, yo mande w, èske adrès kay sa w mete a, se la w rete menm? Èske se nan kote sa w rete? W ap ekri wi. Se la w rete, wi. Lè w fin fè sa, ou klike next. Nan la, yo mande w ki dat de nesans ou. Ki dat de nesans ou? Dat de nesans lan, w ap wè l, li vrèman, yo montre w kisa pou mete, ki mwa, nan mwa anvan, jou a an dezyèm, ane a an twazyèm. Li vrèman fasil pou fè. La, yo mande w, what is your city or town of birth? Sa vle di, nan ki city, nan ki town ke w te fèt, nan ki site w te fèt. Si w te fèt Leyogàn, fò w mete Leyogàn. Sa vle di city, nan, si w te fèt nan Leyogàn, e yon kote nan Leyogàn ki rele Pichon, ebyen, fò w make Pichon. Pichon. Make Pichon. Ok? Paske site a, se pa depatman an. Site a, se town nan. Ok? Si w te rete Ti Rivyè, ou mete Ti Rivyè la. Si w te fèt Ti Rivyè, ou fèt Ti Rivyè la. Kounye a, yo mande w nan ki town, nan ki vil, oswa nan ki depatman, the province, the eta, nan ki eta. Ok? Si w te nan eta, si se te Pòtoprens, ou met Pòtoprens. Si se te Leyogàn, ou met Leyogàn. Si se te Jeremi, ou met Jeremi. Ok? Sa vle di, kankou la, si e Jeremi, e nan eta Jeremi m sòti, men Jeremi m te fèt Mafran, m ekri Mafran la. Epi tou, la m ekri Jeremi. Nan ki peyi ou ekri Ayiti? Ok? Ou ekri Ayiti. La yo mande w, èske w se gason, èske w se fanm, oswa w se yon lòt bagay? Donk, nenpòt sa w ye a, ou klike sou li. La, paj sa vin ouvè, sa se yon lòt paj. Yo di w ki stati imigran w. Èske w se yon citizen? Èske w se yon US national? Èske w se yon moun ki gen rezidans? Oswa ou pa rezidan? Ou klike youn nan yo. Ok? Mwen menm, m pa konseye moun ki pa rezidan aplike pou bagay sa. Kounye a la, yo mande w what is your A number? Moun ki gen A number se moun ki gen rezidans ka, ki gen rezidans, moun ki gen kat travay. Depi w se citizen, ou pa gen pou ranpli sa, ou pa gen pou met anyen la. E ou annik klike, si w se citizen, ou di I do not have or none any A number. Si w se citizen. Men si w pa citizen, ou se yon rezidan, ou se yon moun ki gen yon kat travay, ou sipoze ekri alien number a la. Ok? Ou ekri l la. Kounye a la, la ou ekri sosyal sekirite w. Nimewo sosyal sekirite w, mete l la. Nou wè l? Ou mete nimewo sosyal sekirite w la. La, yo mande w, What is your USCIS online account number? Ok. You will only have a EON if you previously filed a form that has a receipt number that begin with IOE. Ok. Sa ou kapab senpleman ekri ladan l si ke ou te gentan aplike pou moun deja. Lè w aplike pou moun deja, yo voye yon resi, yon nimewo resi ba ou. Se sa yo mande w la. Nimewo resi ou te aplike pou moun nan deja a, ou mete l la. Ok? Sa vle di si w te aplike pou moun pou rezidans, ou te aplike, ou mete resi a la, nimewo resi yo la. Ok? Nimewo account lan ou mete l la. Men si ke w potko aplike pou pèsòn moun, ou pa gen anyen pou ekri la. Yo di w, ki relasyon w avèk moun w ap fil pou li a? Ki relasyon avèk moun ke w ap ranpli pou li a? Lè w klike ladan l, yo ba w tout kalite de relasyon. Tout kalite de relasyon. Ok? Si se frè, w ap jwenn frè. Si se papa, w ap jwenn papa. Si se granpapa, si se madanm, mari, w ap jwenn. Sibling nan, se la, sibling nan, se la kouzen, kouzin, nyès, neve, yo antre. Si se pou kouzin, nyès, neve, gran, tonton, sa, alò, pa tonton non, kouzen, kouzin, nyès, neve, eksetera, ou gen dwa mete l la. La tou, w ap jwenn kote ke si se pou timoun ou adopte, w ap jwenn li ladann la, ok? Si se pou moun, kòm si m ta di w la, fiyèl, w ap fiyèl, legal guardian, ok? Gen yon kote la, w ap jwenn, si se pou fiyèl ou, w ap fil ou fil. Si se pou moun zanmi, zanmi, w ap fil pou zanmi, ou gen dwa ekri la other family member. Ou klike other family member. Ok, pou zanmi se. Sa e pou zanmi. Ok? Lè w fin klike l, ou fin chwazi pou ki moun w ap fil la, epi tou ou ale next. Kounye a la, nan pati fòm sa a, yo mande w ki estati travay, ki estati travay ou. Si w se moun k ap travay full time, part time, seasonal time, ou klike la. Si w se yon moun ki pa gen travay, ou klike la. Si w se yon moun ki retired, ki retrete, ou klike la. Si w pa gen travay, ou gen dwa pa gen travay, men ou gen biznis. Men, si w gen biznis oubyen, si w gen biznis ou ka klike. Si ke ou pa gen biznis, ou pa gen biznis, ou p ap travay, piga w klike. Piga w klike. M pa menm konseye w pou fil li paske yo p ap ba w pase. Ok? Donk, si w ap travay, ou klike la. Si w p ap travay, fò, paske yo pral mande w, si w p ap travay, ou pa gen biznis, yo fò yo mande w kote w jwenn ak kòb sa a ou gen sou bank. Yo pral fè rechèch sou li. Ok? Si w se yon moun ki retrete, ou kapab klike retrete. Epi tou, lè w fini, ou klike next. Next sa la, yo mande w pou bay, nan sa la, yo mande w pou bay enfòmasyon about yourself, e financial support pou bay sa. Pa bay anyen, pa klike sou sa, pa bay anyen ditou. Ok? Nan sa, pa bay anyen, piga w klike sou sa, piga bay okenn papye enfòmasyon nan sa, ou pa bezwen bay. Ou desann, yo mande w konbyen depandan w gen. Sa vle di ke depandan, se konbyen moun ou gen nan kay la ki depan de ou. Ok, si kay la gen 4 moun, ou menm plis madanm plis 2 pitit, sa fè 4 moun, ou menm k ap aplike a, k ap fil aplikasyon an, ou pa ladann. Ou pa ladann. Moun ki ladann se madanm, pitit, pitit. Sa vle di ke, si se 5 nou, Ou menm, fè 1. E alò, si se 5 nan nou ki nan kay la, mari, madanm, avèk 3 timoun, ou menm pa ladann, se 4 moun depandan pou mete. Ou pa konte nan depandan an. Ou pa konte nan depandan an. Nou tande sa m di an la? Ou pa konte nan depandan an. Si gon moun nan kay la, gen granma, gen papi nan kay la, èske w konprann? Men, moun sa, si se depandan w yo ye, sa vle di moun sa yo, depandan se moun ou genyen sou income tax ou. Se yo menm ki depandan. Se moun ou gen sou income tax ou. Ok? Ou gen dwa gen 10 moun nan kay la, men se 4 moun, se 3 moun ki sou income tax ou. Sa vle di ou gen 3 depandan. Gen 3 depandan. Paske se depandan ki pral depan, si ke depandan, se li menm ki evalye èske w ka pran lòt moun vin met nan kay la apati de kòb ke w fè a. Ok? Donk, se konsa. La yo mande w konbyen kòb ou fè pa ane. Si w fè 34 000 dola pa ane, ou mete 34 000. Si w fè 200 000 dola pa ane, ou mete 200 000. Si w fè 80 000, 60 000 dola pa ane, ou mete 60 000 dola. Ou pa ka bay manti. Sonje m di nou, aplikasyon sa ou pa ka bay manti ladan l, y ap kenbe w. Ok? Paske ou pral bay enfòmasyon kòman w fè gen 60 000 dola, si w fè 100 000, ou mete 100 000, kòman w fè, kote w pase w gen 100 000 lan, fò w bay prèv li. Ok, donk, m ap moute anwo ankò, sonje m di nou pati sa, piga nou ajoute anyen ladan l, piga nou bay okenn enfòmasyon nan sa. Lè w fin met konbyen kòb ou ke w genyen, ou klike la, w ale nan lòt fòm sa. Kounye a, lè w rive la, yo di w, does any of the income listed come from an illegal activity or source such as proceed from illegal gambling or illegal drug sales? W ap ekri no. Si w konnen kòb sa yo se nan yon bagay sa yo sòti, ou met yes, ou pa ladan l. Se pou met no. Dezyèm kesyon. Does any of the income listed above come from means tested public benefits as defined in 8 CFR 213A.1? So, public benefits, sa vle di, kon m ta di w la, food stamp, work, kankou lè w p ap travay yo ba w, ou aplike pou unemployment, ok? Si e nan unemployment ou ye, ou pa kapab aplike pou bagay sa. Donk, si ou pa gen bagay sa yo, ou ekri non. Lè w fin fè sa, ou klike next. Men kesyon yo. Se la n ap kanpe pou jodi a, demen si Dye vle, n ap fè yon lòt. Kesyon sa yo, se kesyon ki trike yo ye. Paske se yo rele yo technical term. So, m pral esplike nou e twa kesyon ki nan sa, m ap esplike nou yo, nou menm pou nou wè, n ap swiv kòman pou nou reponn. Pati sa a, gen twa kesyon. Premye kesyon, yo di, you are responsible for receiving, maintaining, and supporting the beneficiary for the duration of their temporary stay in the United States. Describe the resources you plan to use or provide to ensure the beneficiary has adequate financial support to cover their basic living needs. Kesyon sa a genyen mo ki trike ladan l, tankou maintenir, tankou responsab, sipòte, duration, e resource, e ensure, asire, adekwat, e sipòte basic moun nan. Donk, kesyon sa a gen bagay ki trike ladan l. E nou pral reponn kesyon an apati de kesyon an. Sa vle di n ap reponn kesyon an avèk anndan kesyon an. Sa vle di repons lan li anndan kesyon an, se e konnen pou konnen kòman pou fòmile l. Si w pa byen fòmile kesyon, repons lan, non sèlman w ap pyeje tèt ou, e osi ou gen dwa pa jwenn, yo gen dwa ba ou aksè ou ankò, yo apwouve w, men ou pyeje tèt ou jan w reponn kesyon an. Ok? Donk, si gon bagay ki pral fèt, ki rive, ou pral gen pwoblèm paske yo pral nan kesyon ou te reponn nan pou yo di w men sa w te reponn, men sa w te di. Donk, fò ke nou reponn kesyon an avèk yon technical term pou nou pa pyeje tèt nou. Ok? E ou reponn kesyon an, ou gen dwa reponn sa m ekri a la, ou pa bezwen ekri yon pil bagay, ou gen dwa pran san w, ou ekri, ou dwe ekri yon ti bagay ki trè kout. Mwen reponn, I will provide to the beneficiary my financial support to cover their basic living needs. Donk, mwen reponn kesyon an ki soti repons la, mwen ekri, repons mwen bay la, li soti nan kesyon yo poze m nan. Donk, w ap wè sa m reponn nan, li anndan l. Mwen di, I will provide to the beneficiary my financial support to cover their basic living needs. Donk, yo ba w repons lan deja nan kesyon an. My financial support, li pa deskriptiv. Sa vle di m pa dekrive ki sa ke m ap bay moun nan vre. M pa dekrive ki sa m ap bay moun nan vre. Sa vle di, si gon bagay ki rive moun nan di, oh, e ou te di w ap peye m 40 dola pa mwa, 50, 100 dola pa mwa. W ap di non, m pa t janm di sa. E mwen pwouve w, m ba ou financial support. Sa vle di, kankou, m gen dwa ba w kòb pou pran machin, m ba w kòb pou met gaz nan machin ou petèt, m ba w kòb e si w bezwen yon medikaman pou al achte l, m ba w kòb ou gen dwa, kòmsi m ba w kòb manje nan kay la ou manje l, m achte l. Donk, sa yo, financial support ke finans, finans finansyè. Donk, ou bezwen reponn byen nan sa w ap reponn nan. E osi, si w ap ekri repons sa m bay la nan premye kesyon an, ou gen dwa itilize sinonim, mo sinonim. Tankou support, olye w ekri support, ou gen dwa ekri aid. Ou gen dwa ekri aid. Ok, ou gen dwa di, I will provide to the beneficiary my financial aid to cover their basic need, their basic living needs. Ou konprann? Ou kapab ekri l konsa. Ou gen dwa ekri provide, olye de provide, ou ekri sinonim give. I will give to the beneficiary my financial support to cover their basic living needs. Sa vle di ou gen dwa itilize sinonim, mo sinonim pou ekri sa m ekri a la, men ki siyifi menm bagay. Sa vle di repons sa a, li pa espesifik. M pa di kisa m pral bay. Piga w janm di sa w pral bay. Ok? Donk, m kite l la, ou gen dwa fè fotokopi l, ou ekri l rapid, epi tou, pou w kapab reponn jan m reponn nan la. Dezyèm kesyon. You are responsible for ensuring the beneficiary has a safe ensuring, soulinye, gen mo, depi w wè mwen di yon mo de, twa fwa, sa vle di se yon mo pou peye atansyon avè l. You are responsible, responsible to ensuring the beneficiary has a safe and appropriate housing for the duration of their parole in the United States. Parole, duration, parole, appropriate housing, appropriate, duration, parole, parole. Describe how you will ensure the beneficiary housing needs are met. Describe. Including where the beneficiary will reside during their temporary stay. Temporary stay in the United States, if none. If none. Donk, nou pral reponn kesyon an, repons lan li anndan kesyon an. Donk, n ap reponn, n ap bay yon repons ki anndan kesyon an pou ke nou pa pyeje tèt nou nou menm. Sa vle di kesyon yo tou gen repons yo ladan l. Se pou w chache l, se pou w konnen. M ekri I will provide necessary lodgment to the beneficiary during their temporary stay in the United States. Wè la m mete necessary, sa vle di li pa detèmine. Necessary, li pa yon bagay detèmine. Sa vle di yon bagay necessary. I will provide necessary lodgment. Sa vle di ke m pa dekrive ki kote moun nan prale. M pa dekrive ki kote moun nan prale. Moun nan, gen dwa se yon kay mwen fèmen pou li, gen dwa se yon lòt moun mete yon lòt kote. Necessary lodgment. Sa vle di moun nan gen dwa pa nan kay mwen rete, li gen dwa rete yon lòt kote. Èske w wè sa vrèman enpòtan sa m di nou la? During their temporary stay. Temporary stay. Se sa k payroll la. It's the same, li vle, e menm bagay a payroll la. Payroll, se menm jan lòske yon moun ki nan prizon yo ba l payroll. Sa vle di, payroll la vle di moun nan pa lib. Se yon moun ki sou siveyans toujou, li poko lib. Yo jis ba li aksè pou l sot deyò, e pou l al lakay li, men l pa ka fè nenpòt bagay. E gen bagay pou l fè, fò l mande pèmisyon. Y ap siveye l. E sa k payroll la. Donk, temporary payroll yo bay nou, yo payroll la, ki yo pawòl la. E moun nan k vini an, se yon moun, lè w vini, pi w panse w lib. Pi w koumanse w fè sa w vle, paske se yon payroll yo ba w, se yon privilèj yo ba ou pou vin la tanporèman, temporarily. E sa vle di ke pou vin la, men ou sou siveyans. E, ou pa ka fè sa w vle. Ou pa ka fè sa w vle. Se sa k payroll la. M te vle esplike nou sa k payroll la. Paske se yon bagay tanporè ke l ye, ou sou siveyans, ou pa ka fè sa w vle, ou pa lib vrèman. Ok? Donk, ou menm, si ke ou vle, ou gen dwa e chanje mo yo, e ou bay, kankou lodgment, ou gen dwa di, I will provide necessary stay, or necessary stay, necessary living, ok, necessary living, necessary house. M p ap konseye nou pou nou mete house la. Pa mete house. Ok? Lodgment, li gen dwa se nan ti trailer ou met moun nan bay sa. Lodgment, yon kote pou l dòmi. E temporary. Donk, ou reponn, fò toujou met temporary stay in United States. Sou sa, fò ekri temporary stay in the United States. Fò ekri temporary stay la in United States. Sa, fò ekri l. Kankou wè, temporary stay in the United States. Donk, fò ekri temporary a. Fò yo wè l temporary stay la. Paske gon pil moun ki pa ekri l, depi ou pa ekri sa, yo ka pa ba ou aksè a. Gen moun tou ki pa, lè yo rive nan airport la, yo mande yo pou konbyen tan w ap vin rete, moun nan ekri, moun nan di pou tout tan. A, m pa konnen la. Non, se pou 2 zan, tanporèman. Fò ekri l. Ok? Èske nou wè l? Nou wè sa pou nou ekri a la? Ok? Dezyèm, twazyèm kesyon. Li di, you are responsible for assisting the beneficiaries access to available services and benefits such as learning English, securing employment opportunities once authorized to work, enrolling children in school, and helping to enroll for benefits for which they are eligible. Describe what steps you plan to take as part of these responsibilities. Ok, yo di ke ou responsab pou pote asistans avèk moun sa a, pou l gen aksè a tout sèvis ou benefis, kankou aprann anglè, jwenn kote e travay, lòske l jwenn papye travay li, e anwole timoun yo nan lekòl, e e ede moun sa jwenn tout benefis ke yo elijib. Sa vle di ke yo kalifye, pou yo jwenn tout sèvis ke yo kalifye. Yo mande w dekrive, describe, ki step, ki pa ou pral pran, ki jan de plan e pa ou pran pou asime responsablite sa. Donk, nou pral reponn kesyon an avèk yon repons ki anndan kesyon an, pou nou pa pyeje tèt nou. Eligible, assisting beneficiary, responsible, ok? Donk mwen di, I will assist the beneficiary to attend English school, to find employment, and to enroll for benefits for which they are eligible. Sa vle di ke m reponn yon repons ki sòti anndan kesyon an. E sa pa tèlman grav, men fò ke ou konn kòman pou itilize fòme mo a. Donk, sonje m di, ou gen dwa e chache mo sinonim de mo sa yo, anpi tou menm ou ekri l. E kankou e gen benefis lè moun nan antre, li ka jwenn tankou, li ka jwenn asirans, li ka jwenn yon kat pou l manje, èske sa m di la, li ka jwenn asirans pou lopital, health care, pou jwenn pou l al lopital, bagay sa yo, ki basic. Donk, lè moun nan vini, fò w kapab fè e chache fason pou jwenn kote pou fè pou moun nan ka jwenn benefis sa yo. Ok? Donk, e m panse se la ke nou ap kanpe e avèk videyo a. E pwochèn fwa, n ap fè yon lòt videyo pou nou kapab kontinye avèk next la. Sa vle di lè l al nan next la, e se la nou pral tonbe. Sa n ap fè sa petèt demen si Dye ve. E pou n kapab esplike w kòman pou fè sa. Donk, demen si Dye ve, nou pral kòmanse avèk sa. Ok? Sonje, e n ap kòmanse avèk sa. What is your total amount? E have you previously submit a form I-34 or form whatever? Ok? E nou pral tonbe nan sa demen si Dye ve. E mèsi pou tout moun ki gade l, e n ap tann nou demen si Dye ve. Tout moun ki vle fill aplikasyon sa a, e ki pa vle al peye moun, ou kapab fè l pou kont ou, si ke ou swiv de A a Z sa ke mwen montre w la la. Bondye beni.